bò sa yo. Nan men w li ye? Li pa nan men m, met bagay nan men m, paske w konnen li kòmanse ap fè ta. Enben ok, pa gen pwoblèm non, mwen met bagay nan men w. Se bòs la ou ban m bagay wi. Lage bagay nan men m kounya. Sa w gen la poze w. Non, non, bagay cho, pate li. Lage bagay nan men m kounya. Jèm. Ok. Lè m di w sa li pa kòb, konnen echèk m genyen epi tou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm bòs. Enben, jan m te pale a. Wi. M ap ba w baz. Relax. Hey, kanpe, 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 kanpe. Ki Fedlin, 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 Fedlin. Ale wè kèk moun ki fè l fou, wi. Genlè moun nan rele Fedlin. Oh, tèt chaje, bagay yo anpil. Kote ta ti gason an, mesye? Konsa menn, pa ka al chita menn. Si tèlman prese la menn. Yo man! Sa k gen la papa? M la frè m. Dat m gen randevou avè w la menn, ou mete m kanpe konsa menn. Ah, m te gon ti pwoblèm e sa fò m rive an reta. Ah monchè, poukisa w pa rele m ou di m sa menn? Ou bon ou gen nimewo m menn. Ah, m panse m pap jwenn ou. Ou konprann sa m di la, m panse m pap jwenn ou, sa fè m vini menn a tout sa menn. E kouri m kouri pou m vin rive nan lè sa. Men a tout m anreta wi, m kouri. M pa bezwen anyen ankò. Sa pase, èske w ap toujou pull up nan baz la? Oh, bon, poukisa m ap tann ou la? Ann pull up pase. Yo, ou di konsa misye fè yon bagay, men m pap ba w manti, nèg sa pa, nèg sa pa rate pou ou non frè m. M byen kontan w di m sa. Tande sa m pral di w la, ou gen yon grenn bagay. Ou mache ak kòb? Fòk gen kòb. Baz, ou pa konnen se yon bòs mwen ye? M pa bezwen konnen, men depi w gen kòb sou ou, tout bagay w ap vin bay lajan. Tande sa m pral di w la. Ou wè misyon m nan? Nèg yo pa ka rate misyon sa pou mwen. Nou pa rate misyon nou menm. Kèt menn. Sa m rayi wi, m pa renmen lè moun sa yo ap fè moun tann non baz. M pa renmen sa, poutèt sa m toujou souke kò m bò isi, bò lòt bò pase moun sa yo pa konn kisa moun ap fè. E depi tann dat moun yo ap di m konsa y ap pote yon moun ban m pou yon bagay, m pa renmen bagay sa non menm nan. Ban m fè yon apèl m wè, epi m ap gade m wè sa moun sa yo ap di m, m pa renmen bagay sa menm. Moun sa yo, kèt menn, ou wè menm apèl la li pa pran non baz. Apèl la li pa pran men map diw sa map diw sa m pa nan bagay sa bagay moun nan toujou ap veye ou toujou ap bò isi bò lòt bò pa konn kote moun yo ap soti oblije. Sa e pa Jim kap vin la? Ok. Jan m wè bagay yo ye la, mòn nan la, fò m rive nan mòn nan kanmenm. Fò m rive nan mòn nan, e m pa ka pran tan sou sa. Ti nèg isi panse yo ka ban m defi. E mwen menm m konnen nèg nan mòn tankou m, m pa ka nan jwe a nèg. Sa vle di mwen menm, m pa pote pantalon m pou bèl twal. Yon ti nèg. Chet, se 4 kote m manke mouri mesye. M pa wè, m pa menm wè vizaj moun nan byen non mwen. Ban m lage paske m pa konn si l pa dèyè m nan ankò. Bòs la, ou sonje m te di m te gen yon misyon pou ou? Enben, konsa l ye wi. Ok. M ap prezante w patnè a la, men misye, jere misye. Solo. Ah, ou konnen nou la anba bil la. Konprann sa wi. Sa k genyen menm? Ben, nou la n ap swiv. Oh. Ey, eskize, sa te koupe pawòl ou. Bay misye bon sèvis mwen. Oh, ah monchè. La l vini wi, pa gen pwoblèm non. Ok. Sa k pase, sa k pase? Bon, m wè pou kò w menn, sa k pase? Non, ou konnen, m te m oblije fè yon ti vire la paske m gon bagay m t ap fè devan, epi misye te di m li gen pou l mennen yon moun bò kote m, ou konnen. Nou la. gen pou wè kèk moun w ap tann la wi. Ou menm la. Mwen menm? Ou gon misyon pou mwen? Ki misyon de la piti? Ah, m chita wè sou di mwen w t ap tann. Sa k gen menm, pale avè m non. Kòman w ye menm? Ou wè m sanble yon moun ki anfòm? Ou anfòm? Zanmi, m wè w chita la pou kont ou. Di m sa k pase non. Ou konnen fò ou chita pou kò w wi, gade pafwa pou te ka jwenn sa Bondye voye pou ou. E vre? Ah, ok, ok, m konprann. Apre sa, tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm. M kontan sa wi. Ou te kontan wè m wi? Oh, pitit. Jan w ap gade la, m fèmen bouch mwen pito. Pale, pale avè m cheri. Si w gen yon bagay nan kè w, pa kite l. Konprann? Non. Ey, se yon bòs, se yon bòs k ap pale avè w la la, konprann? M t ap renmen lè n ap pale konsa. Pwoblèm ou genyen an, m kapab rezoud li. Anben, si m di w m bezwen 25 mil peso, w ap ban mwen? E sa k pwoblèm nan? Wi. Ou fè m ri, sa pa anyen non cheri. Ke m konnen w ka fè l. An palan menm, di m non, sa k pase menm? Ah, ou konnen. M la. Pale avè m, m santi w gon bagay, m santi w gon bagay nan kè w. Oh, ki pwoblèm pitit ou wè m konsa menm m gen yon pwoblèm nan kè m sere, sa l ye la? Ou vrèman bèl. Ou gen pou wè kèk nèg w ap tann la wi. Ki nèg sa pitit? Ke m jwenn a nèg sa? Ou vrèman bèl wi. M kontan sa. Genlè e Bondye k voye m sou wout la la wi. M t ap tann a sa. Men cheri ou konn sa k pase, m prese la, m pap ka nan pale anpil, ou konprann, men m pa konn si l ap posib, m te ka ban m nimewo telefòn ou, ou konprann. Pi fasil n a pale. Dakò cheri. Ban mwen l non. 8 29. 4 41. Ok. 58 29. Men kòman w rele menm? Oh, ou konnen Kiala. Kiala? Ah, bèl ti non wi. Enben dakò cheri, nenpòt sa k genyen, m ap fè w konnen tande. Dakò, ok. Misyon sa m pral ba ou la baz. Wè misyon sa? Li pa ka rate. E sesi, si l rate, ou gentan konn sa k ap pase deja. Ah monchè, w pa byen di si l rate. Misye pa pale w kiyès ki mwen menm? Li ka toujou pale m de ou. Oh. Men pa bliye se premye fwa m ap travay avè w. Non, pa gen pwoblèm a sa, pa gen pwoblèm a sa, pa gen pwoblèm a sa. Pa menm nan menm nan depi m ap fè bagay mwen, m fè bagay mwen konsa. Ok. Ebyen, ou konn sa w fè pou mwen? Konbyen di l la? Oh, èske w gen kòb sou ou? Mwen menm m pa gen kòb non mwen menm. Ah, oh, lage yon 4000, 5000, epi w ap wè tout bagay ap jere, byen jere. Lè w pale de 4000 la bòs la, pale, pale klè. 400 mil oubyen 4000? Ah, 4000 dola, m ap pale de dola, de vèt yo, gwo vèt yo wi m ap pale. Men m pa janm pale de ti bagay non mwen menm. Eskize m. Pa ou konnen m monchè. Ban m di w grenn bagay, li mèt te ewo m t ap peye w. Ap bay pwoblèm nan la. Oh, ban m Lesly. Hello. Wey baz, sa p pase menm? M anfòm wi, ou menm? Oh pitit, m wè djaz la wi. Sa di m la banm zen an. Oh oh pitit, tout bagay tonbe. Ata nimewo l ban mwen. Oh oh, djaz la annik wè m chita, m wè djaz la annik parèt, li chita l ap banm tout dyalòg ki gen san m pa di l anyen. Djaz la tonbe pou kò l. Di m la epi w pa t mete m sou kou menm? Pitit, m pa t ap gen tan paske djaz la parèt sanzatann. Ok, pa gen pwoblèm. Men kilè l di w n ap rankontre la? Enben ok, pa gen pwoblèm. Tèt frè. Pa gen pwoblèm. Konn sa m di w la? Wi. Pa pè pou sa. Pa byen pè pou sa. On grenn bagay, tande sa m sot di w talè a. M vle w met aksan sou sa. Misyon sa pa ka rate. Nou pa fè fay. Depi e nan men nou li ye n ap jere tout Men good dosye. job. Prete m telefòn ou. Fòk dil la fèt devan m wi. Fò m wè kòb la wi. Tann, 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 tann. Tout bagay ap pare. Ou wè sa la? Avè sa la w ap jwenn tout enfo yo. Ah, ben ok. Konprann sa m di w la? Yeah. Epi, ou wè misyon m nan? M bezwen l sou 3 jou. Pa gen pwoblèm. 2 jou edmi. Byen kontan. Yeah. Lè m fin voye tout adrès yo ba ou, senpleman, e wè mwen menm, m se mèt vil la. Pa gen pwoblèm. M gen tout kontwòl. Yeah. Sa vle di ke, senpleman, m ap fin voye adrès la ba ou epi pou di m misyon m nan klè. Enben ok. Pa gen pwoblèm non. Se kontan avè w wi. Wi, mwen menm tou freo. Pa gen pwoblèm. Mèsi papa. Ou konn kòman bagay yo ye deja. M lage m, w ap jwe jwèt. Ok. Ya. Mwen poze w wi. Ya. Ok. Sa. Pa nan kaka sa non papa. Ah, m pa. 50 50 m te di w sa. Ey, pa fè, boy, pa fè bagay la non freo. Ka tou vide w atè la, m pa nan bagay sa non. M di w sa, 50 50. Se pa sa ki gran djòl mwen antre avè w, m toujou sa. Wè, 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 wè se sa fò wè. Pa fè m rele nèg mwen yo m fè yo vide w atè la non, m pa nan bagay sa non freo. Kisa w ap vin di m la? Kisa w ap vin di m la? Ki deal nou te genyen? Ki deal nou te genyen? Nou te gentan pale de deal kounya la yon lòt deal sa ye. Oh! Se! E konsa w frajil? Ah, ou pa konnen m? Non, w ap fè m chanje. Kounya w konnen m? W ap fè m chanje faz. Èske kounya w konnen m? M ap kraze deal la nan men w fè kaka. Bon, bon, pito m ale. M pa Ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Ah, yo pa ka fèt konsa baz. Oh, yon misye ap vin di m 50 50 lan. E men, e lòt moun k avè m yo. Ay sa, ban m rele ekip mwen yo, m wè sa k ap pase non. Oh. Ah, yo pa dwe pase konsa monchè. Wi. Sa k pase? Se tout bagay, tout bagay jere. Tout bagay jere. Wi, sa m te vin fè la, m gentan fè l, wi, wi. Konnen, nan lòt zòn nan m ye. Gad on kaka mesye. Gad on di m fin pale a misye, m fin planifye deal la byen planifye misye soti pou blom mesye. Tonnè kraze m m ap tire yo grenn pa grenn. M pa nan kaka bagay bòs. Depi misye blom m ap tire misye.